Ann ale, ann ale, anonse yo nouvèl la. Ah, bon, m anonse yo pito. Anonse yo. Bon, fanatik KB yo, kijan nou ye? Rezon ki fè Kerly e Blangue te pran ti poz la, se paske nou te prepare yon sipriz pou nou. Sipriz la se kisa l ye? Jeff Oka te panse e sèl li ki te ka gen machin, en? Jeff Oka te panse e sèl li ki gen machin, te ka gen machin. Men, ebyen, akoz de fanatik KB yo, jodi a nou arive achte yon machin. E si w ap byen gade la, se pa fake. M te vrèman enpasyan, enpasyan pou m te di nou kijan ke. Ah, talè, m te di nou. Pou m te di nou kijan ke. Ah, men. Sa k pase mesye devan machin nan la? Nou pa fè anyen. Ah, anyen non. Anyen non. Wi. E kle sa mesye, ki kle ye la? Ah, kle chanm nan, kle chanm nan. Kle chanm nan. Ah, enben ok. Sa m te vin fè videyo devan machin mwen an la? Ou pa t ka achte l pito? M te wè si l t ap vini, ou pa t ka di m se li k ap vini, wa isi te di m fè tout sa. Non, men si l deja te kounye a la. M pa t wè. Ou pa t wè? Non.